Coucou mes amis, kòman nou ye? Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou. Videyo sa a se kote ke mwen pral lave cheve m, mwen ap netwaye kò m byen, tankou pa egzanp mwen pran yon jou nan semèn nan pou mwen netwaye kò m byen netwaye, pou m fè plim anba bwa m, pou m fè plim lòt kote nou konnen yo tou, and pou m fè skin care, and pou m fè esfolyasyon, m panse se konsa m ka di l. Ok, sa e la m ap montre nou pwodui ke mwen itilize pou cheve m. So, jan nou wè cheve m la, mwen kontan pou cheve m paske cheve m pa t konsa, ok. La se pwodui skin care ke m pral itilize yo, ok. Sa mwen lave vizaj mwen, youn pou m pase nan zye m, youn pou m foubi vizaj mwen. Apre sa m genyen yon dlo pou m pase, m gen idratan, m gen pwotektè solè tou. La m gen mask pou m pase nan vizaj mwen, m gen youn ki pou idrate, lòt la se pou nen ke li ye. Pwodui sa yo vrèman bon timoun. La se pou kò a m ap montre nou. Ok, se pou kò a, deodoran, sa se yon bagay pou lave kò, pou benyen, sa se krèm mwen itilize sou po m. Lòt la se yon bagay pou mwen, yon esfolyan li ye tou, ok. So, e tout sa m itilize pou kò m. La, se kote ke sa mwen itilize pou anba bwa m. Avèk devan m tou, ou ka itilize l, ok. Ou pase l pou ke razwa a pa blese ou. Ou pase l avan, epi ou pase razwa a. La, m pral aplike pwodui nan tèt mwen. Mwen gentan ap benyen, mwen gentan ap lave cheve m. M ap fwote, fwote, so fò byen fwote cheve w lè w ap lave cheve w. Se pa jis pase bagay lan epi retire l. Fòk ou byen masaje l pou pwodui a antre ladan l, ok. La m ap masaje, m ap masaye oubyen masaje, mezanmi. Epi, kounye a m gentan rense. Ok, m gentan rense. So, timoun gen bò tèt, nou vrèman kontan. La nou pral kòmanse ak pwosè skin care lan. La e kote m pral mete mask. Timoun, mask sa tèlman bon. Depi lè m ap mete l, li fre anpil. Li fre, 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 timoun. M santi m nan syèl, tèlman bagay lan fre, l fè vizaj lan yon jan, timoun. Nou ka eseye, li vrèman bon. E lè m retire, m santi vizaj mwen soup, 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 soup. Oh my God, li bon anpil. M ap try pou m itilize l chak 15 jou paske li vrèman bon. Apre, epi tou apre, ou wè jan li idrate vizaj ou. La, se kote m ap pase krèm anba zye m. Sa se krèm pou zye, ok. Fòk ou itilize krèm pou zye, pou pa itilize nenpòt krèm, paske nenpòt krèm pa bon pou zye, paske li ap fè, li pa bon pou zye. La, se esfolyan ke m ap pase pou bouch mwen. Ou fwote li, ou fwote li byen fwote, li fè bouch ou swa, ok. Depi ou fin pase bagay sa, li fè bouch ou swa, swa, swa. La se idratan, sa tèlman bon timoun, waw, fè figi soup tankou po ti bebe. La m fèk kòmanse ap itilize pwodui yo paske yo te fini, m te gen bon moman m pa t achte, nou ka wè vizaj mwen konsa, men apre yon ti tan n ap wè kòman vizaj mwen ye tèlman yo bon. Lè m pase yo, m santi rezilta. Ok, so si nou vle nou ka achte yo, se bon bagay yo ye, ok. La se son, la se pwotektè ke m pral itilize pou vizaj mwen. M gen a koulè, m gen san koulè. Tankou pa egzanp, jou m pa ta vle fè makiyaj, m ka jis pase sa, paske li gen koulè kòmsi ki koulè fon de ten, ok. Li vrèman bon anpil, anpil. La m ap byen pase, byen pase nan vizaj mwen. Ok, bon se si la videyo a pral pran fen timoun, te kontan avèk nou. So, si nou gen kesyon, nou mèt poze m nan anba kòmantè a. M ap reponn nou, ok? La m montre nou kisa ke m te itilize, ok? Tout bagay m te itilize diran tan an, ok? Diran ti vlog lan, ok? So, mwen panse, ok, la ke mwen pral netwaye anba bwa m, m netwaye li byen, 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 li netwaye li byen san l pa retire anyen. Nou wè vizaj mwen? Tankou ti po ti bebe. Li soup timoun, li vrèman bon. Wè la, pou pa evite koupe anba bwa pou l pa fè anba bwa nwa, ou pase ti bagay sa, epi tou, ou achte bon razwa. Se pa razwa gason sèvi pou ap achte. Ok, ou achte bon razwa pou ka raze pou anba bwa pa nwa, ok? Bon, mwen menm, m pa vle wè anba bwa nwa. Anba bra m te nwa tou. So, li pa nwa ankò. Lè m fin pase l, m pase Vaseline. M mete Vaseline, ok? Sa se deodorant ke m itilize. Deodorant sa vrèman bon, ok? Li vrèman bon tou. Sa se krèm ke mwen itilize pou po m, ok? Bye!